Se avèk pèn e mizè ke m ap viv deblozay DINEPA a nan kraze wout anndan komin Dèlma. Se pawòl fistrasyon majistra Wilson Jeudi aprè l fin konstate plizyè wout ke meri a fè avèk fèb mwayen l ke DINEPA rive kraze. Li kontinye pou l montre kijan sa fè l mal, kè l ap rache aprè chak konsta wout nan komin nan k ap fin kraze koz DINEPA. Li te menm rive pale de EDH ki pa kolabore ak li nan travay devlopman an. Si n rive konprann fistrasyon premye sitwayen komin nan, li ta swete jwenn kolaborasyon kèk antite nan Leta a e menm mande DINEPA dirèkteman pou byen refè wout yo aprè chak travay li fin fè. Se avèk pèn e mizè, pèn e mizè ke mwen menm m oblije rele, m di bon, fè m mete moun yo okouran. Paske se yon travay ki difisil, fè wout se pa yon bagay ki koute 5 gòb, fè kanivo avèk sak siman plis ke 1000 goud w ap achte. Pou mwen, mwen depi lè m ap fè wout la, m rele DINEPA n ap fè wout la. Pou yo vin fè yon bagay, chak kou yo kòmanse, yo fè de ti bagay yo fini. Depi konbyen tan m ap fè yon wout, sa vin ap rache kè m pou m wè ki kantite kòb ki depanse, sakrifis ki fèt pou nou fè wout sa la. Pou nou gade pou m wè se nan eta sa a yo koupe wout la, yo koupe bò dwat, kounye yo pran bò goch la, yo koupe l. Yo koupe tout asfalt yo, tout kote m travay, e tout kote yo fin travay, yo koupe, yo kraze l. Yo pran yon ti tè, yo kouvri li, yo di yo pral fè l, yo mete yon ti flè bagay, yo pral rekouvri l. Sa di mwen, m ap mande èske se yon konplo DINEPA genyen omwen avèk mwen pou omwen chak wout m fè pou l kraze l. Se sa m oblije m esplike moun yo. Sa se yon mechanste ke l ye mwen menm. Mwen rele l mechanste paske si ke yon konpayi, se yon konpayi ou ye, ou se yon leta, nan leta, omwen si ke nou gon travay n ap fè, nou kapab fè l ansanm. Men pandansetan mwen menm m ap pale w, DINEPA li menm li kraze. Bon EDH pa fè anyen menm. Pa gon kote w fè yon travay pou rele EDH deplase yon poto pou l deplase. Mwen menm, mwen menm se yon pwoblèm m genyen. Wè, èske w wè epesè yon asap? Èske w wè epesè yon asap nèg yo kraze? Wè, kounye a kou yo fini mete yon ti tè sou li, yo di yo pral fè. Yon tè, tè ka fè wi. Tè sa anba tè yo fouye l. Yo ka fè, yo pral fouye l konsa. Menm si yo fè l 2 jou y ap kraze l. Wè ki kantite asap yo retire? Wè ki kantite bagay yo koupe? Wè jan yo koupe asap. Chak kou m pase yon kote mwen di pa koupe wout la sa fè m mal. Sa li menm, yo pran materyèl la lan pa nou rele konpayi an yo pran l yo ba yo. Se menm pwoblèm nan, sa se yon konpayi ki ap fè yon ponp, yo fin fè li, yo deplase materyèl la pou bagay yo fè travay, li an pàn, yo tou kite l la. Rele moun yo chak jou konpayi mèt li, yo pa janm ka deplase l. Epi l ap kraze wout la. Sa di se tout yon pwoblèm moun gen nan peyi a. Pwoblèm adwat, pwoblèm agoch. M pa konn sa pou m fè.